Yo, freo, sa k genyen menm, man? Ou konnen nou woje, freo. Bon, pa konprann anyen non, man. Lari a la, man. Depi avantyè la, man, lari a blanch, man. Nou pa ka fonksyone, man. Sa w panse de G, man? A yo pa bon menm. Fò nou fè yon vire deyò a la, yo pa bon menm. Depi nou toujou la, m sispèk nou chita la, chak jou leve, mwen pa gen okenn apèl ki pase, sa k pase menm, paske m santi baz la frèt menm. M panse bòs la kanmenm, bòs la pran yon moun kote nou kanmenm, man. Se vre? Wi, man, paske sa, man. Men yo k ap, wi, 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 men yo k ap devan, le G, paske yo menm yo tout yo ye, yo pou devan, man. Ah, e sa menm. M panse yon bèl fanm tankou w, se ou ki ka tonbe nèg yo nan lari a. Oh, wi, sa bon, paske gade kijan m ye. Se pou bay baz la manje. Se sa, wi. Men depi m pat frè, chofè chofè, depi m pat, ou wè lajan. Ou pral fonksyone? Serye? An jis men, depi semèn nan men, nou pa ka fonksyone la men. Sa k pase? Bon, m te kontan apre nou wè jwenn m pa t jwenn nou, frè. Sa vle di, Sa k pase, hein? Kot bòs la m soti la, frè? Sa k gen, sa k gen? Se pa la misye ba yo. Nou va fonksyone men. Wè m nik parèt misye gentan vide kòb sou mwen septan. M poko menm kòmanse travay non. Vide kòb sou mwen. Yo, wè sa m t ap di w la menn? Serye mafya? Eh, bon m di w. Wè sa m t ap di w la Ledji? Met kran, met kran. Met kran, met kran epi. Eh, pa gen ni 1 ni 2 ni 3 la non. Kot bòs la dwat menm. Sa fè kèk la, baz la frèt la. Baz la frèt la. Eh, sa n ap fè, n ap tou pase kot bòs la? On fwa l ye, sa m di w la. Yo, ann ale. Onè. Oh! PPC. Mon konpè. Sonson. Kòman nèg ye? Mon konpè, kòman nèg ye la? Apa nou? Sa fè lontan, papa. Peti, on ti ex, bay konpè. Mèt deplase ou pi pa deplase? Mèsi. Kòman nèg ye menm? Ebyen, mon konpè, nou anfòm. Kòman bagay yo ye menm? Bon, tout bagay anfòm. Kòman fanmi yo ye? Y ap boule? Y ap boule. Monchè, m kriminèl. Paske apre sa k fin pase a, m panse sa k pa met pye isi ankò. E m konnen se konpè m ou ye si m tou ekskize m pou sa k te pase a, pou ti pwoblèm nan ansanm avèk madanm nan. M panse se sa k fè w pa met pye w nan lakou isi. San ipokrizi, m pa pral di w sa k te pase a li te fè m byen. Men pèmèt mwen di w leson apre leson. Sa pa ka fè w koupe pye. Se sa m pral di w la, la famille reste demain pour toujours. Se vre sa k te pase a li pa t fè m byen. Men se travay mwen ki pa ban m tan ki fè nou pa wè. M santi sa. Wi, e sa k pase. Ah non, m santi nèg ap byen pase. Kòman travay yo, travay yo ap byen pase? Bon, jodi a m kapab di travay yo miltipliye nan men nou. Sa koz nèg pa gen tan. Bon, gras Bondye. Bon, paran nou te fè efò pou sa. Donk se fwi paran nou n ap rekòlte la. Exactement. C'est le fruit de la patience, hein. Paske m te gen anpil pasyans tou. E mesye dam yo, kòman y ap boule? Bon, kòm di granmoun yo, kousi kousa. Yo la. Pa bò isi, e tèt chaje. Sa k pase? Ah! Fiyèl ou soti pou fin avè m. Lè kou sa, monchè. Kenya sa, tifi sa tèlman fè bouch mwen pale konpè. Bon, se laj wi. Se sa m te bezwen w, monchè, pou fon pale avèk Kenya. Paske lè moun bay yon moun yon fiyèl, si m ta mouri, mande Bondye padon. Se ou menm ki pou ta ranplase m. E, konesans jan paran nou te leve nou, sa Kenya ap fè yo, si pou mouri m konnen w te ka mouri menm mò avè l. Paske ou pa t ap kite sa pase. Monchè, se chak m rantre nan kay isi, m pa ka jwenn Kenya. Kenya gon bagay l ap mennen nan lari a, m pa konprann. Men manman, lè m pale avè l, bon, m pa konn si l pa konnen, men l fè sanblan tou, li pa konprann sa k ap pase a. Konesan mwen menm, Jak, ke mò papa m ta kase kou m, anverite Dye, m p ap kite Kenya leve m nenpòt jan. Tande bon. Paske paran nou te ba nou edikasyon. E si mwen menm avè w la jodi a, avèk sè nou yo, se avèk fòmasyon jan paran nou te leve nou. Sa vle di mwen menm, si m ta gen yon pitit, pou m ta kite l leve konsa, fè sa l vle, ap ranse avèk yon ado jèn gason, pou w ta wè jèn gason. Sa k genyen menm? Mwen la, gran bòs. Kòman tout bagay yo ye? Ah, ou konnen. Kòman moun yo ap fonksyone deyò a la menm? Monchè, pou fonksyone a menn, ou konnen m te di w nou bezwen plis nèg, ou pa konprann? M vin gen yon pitit nan do m la, m voye misye al tcheke de twa moun mwen pou dènyeman la. Men, m panse misye ap rive sou mwen jodi a kanmenm. Ok. Mwen m gon pwoblèm nan tout bagay m ap jere men ou konprann lè m ap jere bagay mwen m ap fonksyone m ap depanse lajan m, m ta renmen pou tout lajan m sa m ap fonksyone yo pou m te kapab jwenn yo an plen, ou sa konprann? Lè nou voye yon moun al dèyè yon moun fòk moun nan enterese sou sa l ap fè a. Non, piti sa, piti sa k nan do m lan menm misye rèd wi. E sa m di w la piti, piti sa rèd menm. E l p ap ban m manti tou. Ok. Ou di l rèd, mwen menm se sa li pote ban mwen se lè sa m ap wè laverite. Ou mèt cool man, ou mèt cool. Tout sa, tout sa w wè m di w e sa man. Ebyen m ap ret tann ou tout bagay nan men w man. Pa gen pwoblèm non man. Misye m panse l ap rive sou mwen kanmenm. Ebyen m ap ret tann ou. Yeah. Mon konpè, ban m di w yon bagay. Kenya se yon timoun li ye. E m si e sèten tou Kenya se nan laj pibète l li ye. Jodi an Kenya ka toujou bezwen konnen kisa k gen nan lavi an. Men se pa otan pou gen ta ap mande pou mò papa w kase kou w, m pa kwè mò gen tout pouvwa sa. Jodi a w gen enterè, ou gen pou le devwa chita pale avèk Kenya. Sa vle di si w ta nan plas mwen? Non atann mon konpè, atann mon konpè. Kenya se nyès mwen, se fiyèl mwen. M gon pitit fi osi. Sa m swete pou pitit mwen an se byen, se byen m swete pou Kenya tou. Men se pa otan. Oh, men madanm mwen. Oh, madam Jack. Kòman w ye la? Mwen anfòm, kòman w ye? Bon, kòman w fè lage nou konsa? Bon, m pa vrèman gen tan. Sa k pase? Travay mwen epi lòt aktivite. Bon, ou pa ta lage nou konsa. M anpil tan depi m ba ou. M pa lage nou. Se sa m sot ap pale avèk mon konpè. Mwen konn eseye rele sou telefòn tou m pa jwenn. Ah bon? Yo si tèlman ap jwe nan telefòn. Se mwen travay mwen pa banm sa. Sa w gen menm? Bon, m la, m wè w ap fè bèl demwazèl, si m te ka di l konsa, poukwa pa. Eskize m konpè, nèg ki sòti nèg la pa sòti. Ah bon, se nan wout ou te ye la? Ebyen ok. E kote w prale a ou pa di m ou t ap sòti non. Hey! Ou pa di m ou t ap sòti. Mezanmi gen moun, gen moun la mezanmi. M pa t pale avè w deja? Ya, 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 ya. Gen moun la. Ok, ann pale, ann ann Wi, madam Jack. Di m non, sa k fèt menm, sa k fèt? Nan tout tan sa m ba w la, gwòs longè kòd long sa w ban mwen. Bon, de preferans kòd la pa long non, petèt li te fè yon ratresi, m panse jodi an li demare nèt. Se aktivite yo ki pa pèmèt mwen vin la, men m toujou mande pou ou. Kiyès ou mande pou nou sa? Tou resaman mwen te nan Hollywood lan, m te rankontre, comment il s'appelle, Papito. M te rankontre Papito, m t ap mande l. Wi, madam Jack, mwen te mande l pou nou, li te di m nou pa pi mal. Bon, Papito a menm se yon lòt. Gen kèlke tan m pa janm wè l tou, li pa janm pase bò isit. E vre? Ok. Nou tout, nou tout zanmi Jak yo lage m, nou ban m vag, nou pa wè m, m pa wè nou. Nou tout ban m kòd long, m p ap di nou anyen. Bon, mwen gentan di sa, kòd la se. W ap eskize m, jan m te di w la, e sòti m pral sòti. Ah bon? Donk, e paske nou gen lontan n pa wè. Ebyen, mon konpè. Donk, ou konnen, lakwa e lakou, fò m pale avèk madanm nan toujou. Pa gen pwoblèm, m ap fè w pale a madanm Jak. Pa gen danje. Dakò, mon konpè. Ok, madanm. Orevwa, mesye. Madan Jak, finalman, ou genlè poko antann ou avèk Jak? Ah, Jak menm, moun ka antann avè l, ou kwè? Jak se pawòl pa l ki lalwa. E sa l di e li menm ki pou fèt wi, se li menm ki pou gen rezon nan tout bagay wi. Jak konn pa ka chèche okenn rezon, Li sèlman kwè nan moun k ap di l, epi nan pwòp jalouzi l tou. Li vle tiye Kenny nan kay la la, wè mwen. Bon, m pa kwè se nòmal paske Jacques gen Kenya, Kenya se pitit li li ye. M pa kwè l ka plis kwè nan sa moun ap di l. Bon, Jacques, ou konn sa k ap touye Jacques? Se pwoblèm jalouzi. E awè, mwen te la, Kenya sòti, mwen pa konnen, li al peti achte nan sal la, pandan m nan chanm nan, li sòti, m pa konnen. Kenya li vini, li pa jwenn Kenya, bon, m pa bezwen di w kòman l fè. Li nèke leve l, li pete pòt la, l sòti, l pati. Lè l vini, m wè Kenya vini la ak de men nan tèt. Li menm l ap vin dèyè avèk sentiwon l kenbe nan men l. S antre nan chanm, klete pòt, kloure Kenya ak baton. Lè m resi ouvè pòt la pou m konn sa k gen, pou m retire Kenya anba l, se lè sa li ap di konsa, li jwenn Kenya ap pale avèk yon jenn gason, bagay sa yo, frè chalè te di l. Ah, papa. Madam Jacques, écoute. Kenya se pitit Jacques li ye. Admettons Kenya pa fè yon dezòd, Jacques gen pou l rele Kenya, li chita l pale avèk Kenya, poze Kenya kesyon. Nan pozisyon m jwenn ou an, èske ou ka esplike m sa w ap fè la? Baton pa leve timoun. E m panse li lè li tan tou pou Jacques konnen se an venteyinyèm syèk li ye. Jan de aksyon sa e pa Jacques ki pou ap poze l. Ou pa ka pran pawòl nan men Frè Chalè, Frè Chalè si l tiye Kenya, Frè Chalè ap vin ede l tere l? Se sa m di l. Men kesyon sa m te poze l. Li pa t jwenn yon repons pou l te ban mwen. Men sa m mande l. Li plis kwè nan moun k ap di l, li plis kwè nan tout lòt bagay. E ke l met pitit la chita pou l pale ansanm avè l, pou l esplike l kèlke de bagay. Egzakteman. Li plis kwè nan vyolans. Tout afè l se pale anpil, se kou. Mwen menm m konn Jacques te chanje. Se depi lontan l konsa wi. Se kwa chanje l? Petèt lamò. Tout pwoblèm la se jalouzi k ap tiye l wi. Ou fò wè jalouzi la k ap tiye l wi. Mwen te ba manyen pou Kenya malad wi. Tèlman l bat li. Bon m di w si m pa konte Kenya l ap mouri anba baton wi. Ah bon? Mwen m gen m fè mal malèz mwen m ka pran pou li. W ap tou antre al wè l? Wi, ban m al wè Kenya. E bòs la, ou konnen, mete m jwe yon bagay kanmenm fò m ba w rezilta. Sa e 3 jwè m vini la, 3 bèl jwè, ou konprann mwen non. M mennen yo ba ou la, m panse ou ka pale avè yo pou konn tout bagay. Se moun sa yo mennen pou mwen la? Yeah. Ok. Jwè sa jan m wè l la, ou ka frape menm? Ah. M kapab man. Si m pa t kapab, m pa t ap vini. Ok, ok. Kòman w rele? Ti frè gran frè. Mesye bèl fi. Freda. Ok. Men nan kolangyèt! Sa a de radòt! Ooh, kèt sa ka mande m konsa. Sa! Menm sa wi kolangyèt! Eh, pou kabrit yo wi. Ooh, oh, fomi a. Kèt men nan. Fomi sa e nan mouda pou fout vini kolangyèt! Mwen konnen la nan plim mwen, e ti kabrit mwen pa ta pa chèche manje pou yo. Ooh.